Yeah. I'm back. Anndan pòs Matisan m ye la, men. Men ni Krisla, gyèt manman w. Anndan pòs Matisan m ap pull up la, men ni. Anndan pòs Matisan. Men ni. E nou bèt la. Met pye w atè, men ni. M tande gen cha. M tande gen 100 cha, 50 cha. Gyèt manman nou. Kot cha yo, kote yo? Nou menm nou toujou di sa. E nou k cha tèt nou, mwen di m chèf. Deja. E nou k cha tèt nou. Deja, deja. E cha tèt nou nou ye. Deja. Nou fè cha wouj jòn ble. E, vin ban mwen. E. Yeah. Men li, men li. N ap boule l la, men li, n ap boule l. Gyèt manman nou. Men li. Bèlwòs nan mitan lari a la. Nan mitan lari Matisan. Ah! Si m kouri pou kalanbè sa ka bèl m ba li. Gyèt manman. A kouri pou chawony sa menm. Ou wè li pa li? Gyèt manman ti bal sa ka fè m pè menm. Gyèt manman kalanbè grapyay. Men timoun izo yo! Yeah! Manti l ap bay, cha jis bò senkyèm li jis anlè, sa fè pa kouri. Mesye, men peyi a wi. Yon peyi kote ke menm polisye pa epanye, bandi pran komisarya. Kòmsi, yow, èske nou konprann peyi sa? Yon peyi ke bandi pran kay polisye, paske yon komisarya reprezante kay enstitisyon ki rele PNH la. Kisa nou kite pou moun ki pa gen zam yo? Moun ki pa polisye yo? Moun ki swadizan menm jan avè m, menm jan avè w yo? Nou konn sa sa vle di? So demen si bandi sa yo vle yo di yo leve, yo monte Petyonvil, yo monte Belvil, yo monte Dèlma, yo di ke yo pral pran kay nenpòt moun ki pase sou wout yo. Pèsòn moun pa epanye. Li ka mwen, li ka ou, kòm nou pap viv Ayiti, li ka fanmi nou. Men depi l fanmi nou, se ke se nou. Mesye, n ap fè peyi, nou serye? Kote leta peyi sa a? Ki pou di yon mo, ki pou mete yon lòd nan dezòd. Menm si nou ap souri, m pap, kè m pa kontan. Souvan m ka fache, se lè sa kè m kontan. Men kounye a, ou ka wè m ap souri, men kè m pa kontan. Paske, yow, mesye, ann serye. Si n ap fè yon peyi, n fè yon peyi. Men kòman nou fè panse bandi leve li pran kay pwòp polisye? Bon, franchman, pito yo te al pran palè nasyonal. Sensèman. Paske m ta wè yo atake e yo pran kay yon lòt moun. Bon, m kontan tou, paske an kèlke pa, yo pran kay polisye. Paske moun ki la pou met sekirite ka kòmanse konprann ke nou menm k ap viv, se kòmsi n pa gen sekirite. Se yo ki la pou ban n sekirite. Men, si yo menm yo pa gen sekirite, ann leve de men n anlè. Ann di n pa kapab ankò. Paske sa pa ka kontinye. Mesye, m ta renmen al nan peyi m. Ou menm asireman k ap gad videyo sa la, ou ta renmen al nan peyi w. Men, èske w ka ale? Larose di yon bagay. Li manje, men li pa ka grandi. Li ret sèch. Chèch, jan lakay nou ta di l. Li ret chèch paske vyann pa ka pouse sou po l. Paske m ta renmen al nan peyi m. M gen 12 an m pa tounen Ayiti. M pa sonje konbyen tan egzakteman. M ta renmen tounen. Men, jan sa ye a la, ou menm si w te mwen, ou t ap tounen? Mesye, ann fè peyi.